Kòman nou ye? Kòman nou ye? Kòman nou ye? Prete mikwo a tanpri pou m wè si m te kapab di de twa mo pou Ayiti. Gad on vye ti peyi pou Babilòn vin tonbe sou li. Fòk yo ta plat li, fòk yo ta kate li. Yon kolonn lach k al ann Afrik yo pakèt apach. Di dyab bonjou l ap manje w, pa di dyab bonjou l ap manje w. Dòdèm, chalababit, je fèt ap kale wè se pi fò peyi yo an US. Pandansetan pèp la pa kab manje yon bon diri ak grès. Jenès fòk nou kriye, rele, nou pa gen dwa pè pale lang nou se sèl zam nou posede pou n defann peyi nou. Ann di yo bay sa w ka bay, pa pwomèt sa w pa bay. Nan ki granmoun sa yo ye? Nan ki kan pou n kanpe? Nou fin pa dekouvri se zafè pa yo y ap regle. Se pa tann dat ka sa pa bat. N al ann afè ak yon kolonn diplomat. Nou twò piti pou n konprann sa k ap fèt la. Je n pa klere ase pou n wè sa k ap pase la. Tout sa k ka wè yo fout tout kout milyon. Tout sa k ka goumen yo fout tout nan prizon. Jodi a pa twò piti pou yo fè m sispann egziste. Konnen yo ka di, ti bononm sa lang li twòp pou li, l pale twò gwo koze. Kite mele m yon nèg vle tiye m. Sa pa gade m yon nèg vle elimine m. Ou kab tiye kò a men w pap kab tiye nanm nan. M pa pè pè pap sou tè sa, paske m gen Senyè a. Yon ti chans m ap mande, yon ti chans souple. Ban m yon ti chans. Si nou vle, peyi se pa nou. Kèk moun sa yo genlè avèg, yo pa tande, yo pa wè, men yo wè tou senpleman lè yo gen negosyasyon lajan sèlman. Sepandan, yo pa janm kapab eseye koute lè ti pèp la ap kriye pou lavi chè a bese. Tandiske, pou valè èd nou gen ki rantre, m ap mande ki kote lajan sa yo pase. Men di mwen non ki kote yo kache. 57 dat 7, de syèk an syèk, ti nèg ap vin pi vòlè, vin pi akrèk, malfektè, magouyè, blofè, de jou an jou, olye nou viv pi byen, n ap viv pi mal, jwèt la bosal. Toupatou moun ap mouri soufri grangou, paske bann sere nen yo, bann san konsyans yo, pa janm vle ba peyi a yon chans. Nou di ase, n ap rele anmwe, lage peyi a tanpri souple ba nou chans. Blan, swa w la pou bon, swa w pa la, mon blan. Swa w la pou bon, swa w pa la, blan. Swa w la pou bon, swa w pa la, mon blan. Swa w la pou bon, swa w pa la, blan. Ou mechan, ou mechan, ou mechan, ou mechan, ou mechan. Mwen retounen ankò, ban mwen l vit, pa kite m fè jefò. Tcheke mikwo a pou m plen bit yo. Bann tilolit gwo tit yo. Konesans pa ni nan pye ni nan ponyèt. Konesans se nan tèt. Nou gen de je pou n gade e nou gen yon memwa pou n sonje. E nou pa gen dwa janm bliye mizè moun sa yo fè n pase. Nou se piti anbago, a chak fay nou KO. Nou gen twòp lidè visye. Nou pap janm gen yon nèg ankò tankou FD. Sispann vann peyi an detay. Li ka bon pou ou men li pap janm bon pou nou. Lajan se nan pòch ou l pral ye, men mizè a se pou pèp la l pral ye. Se pa tann dat pèp la ap kite. Anpil tonbe. Rekonpans yo se lamizè, lavi chè, kout baton, imilyasyon. Reflechi byen mes frères haïtiens. N ap viv nan kontinan ameriken. Premye pisans nan mond lan se Lèzetazini. Tandiske la n ap pase pati anba men yo, anba pye yo. Poutan yo la yo pa janm di yon mo. Sa ta sanble s on konplo pou voye nou tout nan peyi san chapo. Blan, swa w la pou bon, swa w pa la, mon blan. Swa. reyalite. Tout sa k teworis, sa k bandi n konn ap gade nan TV, tout vini reyalite ann Ayiti. Peyi a tou piti l kowonpi. Lè w nan lari se lè w oto pou nou sove. Nèg o pistolè ak o izolan fè toujou pè pou lago nèg atè. Touye nèg ki konsekan, jòs pou yon ti lo lajan. N ap viv nan yon sitiyasyon kote tout moun an danje. Sivil kou militè, gran nèg kou malere, se vi nou tout ki menase. Si n pa fè yon jan pou n desitire grangou, nèg o pistolè ap vin pi chimè. E bonsoir, bonsoir, e nou swete tout moun yon, nou di bonsoir à tout le monde, nou antre lakay ou aswè a, ki se dènyè è nan lane 2023, sa vle di n ap konte 2 minit mentnan pou n tonbe nan sa yo rele lane 2024. Ok. E nou pwofite okazyon an pou ke pou nou di avèk chak e sitwayen, chak moun k ap tande nou la, yon. Ok, nou pwofite okazyon an pou nou swete avèk tout konpatriyòt ayisyen, kèlkeswa kote w ap tande m nan mond lan, yon bòn ane de konba, de bon konba. Paske nou kapab di le pèp ayisyen n ap lite, nou nan lit, men nou vle, nou vle fè yon konba, lanse yon konba. E nan sans sa ke m ap pwofite okazyon an pou m di nou bòn ane de bon konba. Si n ap batay, pou n batay byen, pou n konn ak tout kisa pou n batay, pou n konn tout zam nesesè nou dwe itilize nan batay sa. Tout teknik, taktik, tout plan batay la, nou dwe konnen li. Se sa k fè ke mwen pwofite pou mwen di yon bòn ane, yon bòn ane de bon konba. Ok? Nou salye w. Nou antre lakay ou, se zanmi pa w, Osvel André. Ebyen, malgre jan sa ye, e nou menm, nou toujou prè pou ke nou di sa, si nou pa leve vwa nou, nou admèt tout sa ki pase, tout sa ki rive nan peyi an, kidonk nou son koupab. Nou se yon koupab, nou koupab kèlkeswa sa k ta genyen pou pase nan peyi an. Kidonk, se yonn nan rezon ki fè ke nou p ap pè pale, nou p ap pè pale, nou p ap pè, e n ap kontinye lite, n ap kontinye pale lè pou n pale, n ap kontinye di sa pou n di lè n dwe di li. Kidonk, nou pa dwe fè bak e n ap kontinye. N ap kontinye kòm de bon sitwayen. N ap kontinye Ayisyen. Tout kote nou pase, tout kote nou rive, n ap kontinye rele Ayisyen. Nou salye w, nou antre lakay ou. E avèk e nou la n ap poze tèt nou. Paske sèjousi, li bon pou nou fè e pou nou poze de ti kesyon, si nou pa twò byen enbi de yo, pou nou kapab gon ide de yo menm, paske lesansyèl la, m kwè, se aprann konnen. Nou pa janm, li pa janm twò ta pou n aprann, ni pou n konnen. Kidonk, e se nan sans sa a ki fè nou pati le jou o jou kounye a, n ap poze kèlke ti kesyon pou n wè èske nou ka wè klè, èske nou kapab konprann sa k ap pase nan peyi nou. Kidonk, aswè a sèlman, nou gen de ti kesyon. Nou gen de ti kesyon e nou sipoze ke nou ta dwe jwenn repons lan. Nou ta dwe chèche repons lan ansanm e nou ta dwe jwenn repons lan. Si toutfwa ke nou pa ka jwenn li, enbyen, ou menm ou kapab ede m jwenn repons a kesyon m sa yo. Repons a kesyon m sa yo, se kisa ki yon revolisyon? Se kesyon sa yo, mwen vle yon repons a kesyon sa yo. Kisa ki yon revolisyon? Kisa ki yon revolisyon? Sa se yon kesyon mwen sipoze konn kisa l ye aswè an ansanm avèk èd ou, bakòp ou. M sipoze. Ya. M sipoze jwenn repons sa yo. Kisa ki yon revolisyon? E konbyen revolisyon ke nou menm nou konnen Ayiti li menm li konnen? Konbyen revolisyon Ayiti li fè deja? E pami yo, anvan ke nou menm ale, n ap pran de tip de revolisyon ki pli komen, ke nou kapab konprann lè y ap pale de revolisyon e de nos jours. Yo pale de revolisyon nasyonal e revolisyon endistriyèl. Se de sa yo ki pli kouran de nos jours. Sètadi, sa pa vle di pa genyen lòt revolisyon ke nou menm ki egziste, ok? Sa pa di pa genyen lòt revolisyon. Men, nou, de revolisyon sa yo, yo repete plis nan tout sosyete. E de nos jours, nan mond lan, yo pale anpil de revolisyon endistriyèl. Ok? Kidonk, nou kapab konprann sa. Men, revolisyon nou vle konprann nan, nan lit n ap mennen, nan konba n ap mennen an, kesyon nou ta renmen pou n jwenn yon repons ladann nan, se sa ki gen rapò avèk sa yo rele revolisyon nasyonal. Revolisyon nasyonal. Kisa yon revolisyon ye? Kisa yon revolisyon ye? Ebyen, nou jwenn mo revolisyon nasyonal sa a li menm, li gen pou ideyoloji li, se nan an Frans li soti, ok, avèk rejim Vichy an 1940 a 1944. Nou ta pral jwenn e mo revolisyon nasyonal sa a apre ke Lafrans li menm li ta pral sezi libète li kote li te gen sou okipasyon Lalmay. Ok, li te gen sou okipasyon Lalmay. La, kisa tèm pa e Lafrans lan te vle di an tèm revolisyon? Ebyen, nou di se e li gen yon ide, li gen yon volonte de revolisyone. Kote sosyete fransèz la, li menm, e leta, yo t ap eksplike kijan ke yo kapab fè yon bagay entansiv e lejislativ de rejim sa yo. Ebyen, se yon bagay ki ta pral gen omwen 16 786 dekrè ki pwolmige anviwon 4 an nan sistèm de revolisyon nasyonal sa. Sa, d'une part, nou wè se yon bagay ki gen rapò avèk de lwa, de nouvo stil, de chanjman. De chanjman de vi de sosyete an, ok. revolisyon nasyonal. Sètadi, premye bagay, aspè ke li genyen, li gen aspè avèk de lwa, de nouvo lwa, kòman ke nou pa, nou ta dwe ye, kòman ke sosyete a ta dwe viv, kòman sosyete a ta dwe kondwi pa de lidè etatik, ok, lidè etatik, kidonk nou ta pral jwenn premye aspè ki gen nan mo revolisyon an, li gen sa ki konsène de lwa, de dekrè pou kapab pèmèt ke yo fè ripti avèk de rejim ki te kapab la, ki te gen, ki te konn fonksyone avèk yon lwa, de lwa ke ansanm de sosyete an, yo admèt yo, yo mete yo an pwen komen, yo mete yo dakò ke nou pa dwe admèt tèl bagay fonksyone konsa ankò de nos jours. Kidonk, la a, nou pral jwenn revolisyon an, li gen pou wè avèk de nouvo lwa, dekrè ke nou kapab plase nan tèt yon sosyete, nou admèt ke nou dwe mache ladan l, n ap mache ladan l. Sa a se revolisyon nasyonal la, e ki kòmanse avèk sa. Epi tou, dezyèm aspè revolisyon nasyonal la, li pral genyen, revolisyon nasyonal la, li pral genyen yon nosyon de, pou la premyè fwa, li prale nan yon liv, kòman la filozofi, la révolution nationale, nan filozofi avèk Victor de Georges Valois, an 1924. An 1924, nou pral jwenn, ebyen, mo sa a, li prale nan filozofi. Eta liberal fonksyone an 1924 kòm avan le 2 out 1914. Ki sa li ye? Avan lagè, avan lagè, ebyen, nou te kapab jwenn 10 an de sela ke nou kapab wè gen yon bann enfliyans ki pèdi nan Leta. Gen anpil bagay liberal ke ki pa la ankò, ki pa ka fonksyone nòmalman. Nòmalman. Kidonk, nou ta pral jwenn anpil soufrans avèk de zide, anpil bagay. Ebyen, kidonk, la, mo revolisyon an pral antre nan diksyonè pou la premyè fwa an 1924, li pral pibliye. Ok? Paske, depi avan 2 out 1914, ebyen, yo t ap gade pou yo wè kouz pa m. Sa k ap fèt la? Nou salye w, nou salye tout moun, tout moun Boben, tout moun Petyonvil, nou salye nou. Ebyen, nou ta pral, n ap mande w, ou kapab pataje pou nou la kouz, paske nou vle kontinye pale e eseye fè yon lòt bagay jodi an. Paske nou wè tout moun, yo panse yon sèl bò, yo konprann bagay yo yon sèl jan, ebyen, se nan optik sa ke nou menm, nou deside pou n fè ke kominote pa nou an, le pèp ayisyen, li menm, li kapab panse bagay yo yon lòt jan. Kidonk, sa vle di, nou wè, revolisyon nasyonal la, yon pèp li revòlte, li revòlte pa rapò a ansanm de fonksyonman etatik kapab etabli sou li pou domine l. Sa vle di, pèp la, li pa dakò pou l pran mòd de fonksyonman sa, mòd de vi sa. Ebyen, se son de lwa, de mòd de fonksyonman ke Leta osinon moun k ap gouvène an, li kapab etabli pou ke pèp sa viv yon lòt jan, rale yon lòt souf. E nou jwenn, ok kouz, e nou jwenn anndan revolisyon sa tou, lè l pa ka fèt dyalektik, jan ke n ap di l lan, pou ke nou admèt ke nou, pou gouvènman an plas la konsanti ke wi, bagay yo dwe chanje, yo dwe ale yon lòt fason, ebyen, nou kapab jwenn, nou vin jwenn sa yo rele lese frape, lese frape. Lese frape ki se batay kounye a, batay antre de gwoup, de gwoup, de gwoup ki kapab fèt diferant manyè. Batay sa yo. Yo kapab fèt avèk am afe, avèk am de pwent, ok? Tout sòt de zam ke de gwoup ki opoze yo, yo kapab fè fas avèk yo pou yo kapab pran kounye a si se pouvwa. Paske pou gen revolisyon ou bezwen an, tout eta ki bezwen yon revolisyon, mwen di w revolisyon an, li kòmanse pa de dekrè, de atik, de nòm pou sosyete a viv. Kidonk, si ke ou menm Leta ki la, li pa ka pèmèt ke ou viv konsa, jan w vle a, ebyen ou dwe goumen kounye a pou gen leta pa w la, pou gen, pou plase mo pèsonèlman ou vle, dekrè ou vle pou dirije peyi a, kòman peyi a dwe mache an, ebyen kounye a ou pral antre nan konba. M pa bezwen, ou pa bezwen konnen ki tip de konba, ak kisa konba sa ka fèt, li ka fèt nenpòt fason. Ok? Il suffit que nou ap batay. Nou ap batay pou n pran pouvwa kounye a. Ok? Paske pa bliye, mwen di nou, revolisyon nasyonal la, se yon sanm de bagay ke nou tout dakò ke li pa ka fonksyone konsa, nou pa ka viv konsa etanke moun, moun pa dwe viv konsa, ebyen la, nou deside pou nou mete de prensip, de lwa, pou ke gon lòt sistèm de vi nan mitan sosyete lan. Kouz, m pa konn si w tande m byen non, èske si w kopye m byen, fè m santi sa, ou te mèt ekri yon bagay di m sa. Ok? Kidonk, e la, ou pral jwenn e batay. Men, sa ki enterese m nan sa, nan tout revolisyon yo, ou jwenn moun ki bezwen etabli de prensip, de lwa pou gon lòt fonksyonman nan sosyete an, li batay, lè l pa ka gen pouvwa, li batay, li mete fòs, li pran pouvwa. Paske pou gen revolisyon, fò gon batay, fò gen de lidè, fò gen de lidè, fò gen batay, fò gen san k koule, fò gen anpil bagay ki fèt, e answit, kounye a, fò gen pouvwa. Fò gen pouvwa. Èske kounye a, ou kapab di m revolisyon mache san pouvwa? Èske kounye a tou, nou kapab di m gen pwoblèm avèk yon rejim, on prezidan tou, nou chase prezidan, nou kouri dèyè l, nou bay li, epi tou, ou pa gen pouvwa, pouvwa nan lari, èske gen pwoblèm avèk yon revolisyon, yon gouvènman, yon prezidan, sa rele revolisyon? Non. Revolisyon an, li ale pi lwen. Li pa rete sèlman nan sa yo rele yon endividi. Lè n pale de yon grenn endividi, revolisyon an, li pa rete nan, sou tèt yon prezidan, osinon yon premye minis, yon senatè. Sa vle di, nou dwe gen revolisyon an nan tout sans. Nan tout sans, li dwe touche tout kouch nan sosyete a. Revolisyon an, sa vle di, sa k pral enkli nan revolisyon an, li dwe an favè de tout moun. Gran nèg, malere, rich, pòv, m pa konnen, blan, nwa, wouj, kèlkeswa tip de moun li ye an, Revolisyon an, li dwe konsène l tou. Paske se yon bagay komen. Se sa k fè nou rele l revolisyon nasyonal. Se nou tout nan sosyete an ki pa kapab ankò, ki viktim, ki santi soufrans lan pa bon, ki santi mòd de vi sa pa bon, ebyen nou mete nou dakò pou nou di non, nou pa dwe viv konsa kòm moun, nou pa dwe viv konsa kòm pèp. Kounye a, prensip ki pral etabli la yo, ok, mèsi Cruz. Prensip ki pral etabli kounye a yo, prensip sa yo, yo dwe, yo pa dwe, lefètke mwen te tèl rejim m pa renmen l, mwen retire tèl rejim pou mete pa m, epi tou pou mas la defavorize a, li kontinye ap viv nan menm lojik, nan menm prensip, nan menm bagay ke yo pa t ka viv, yo pa t ka manje, yo pa t ka bwè, yo pa t ka soti pran lari an, ebyen, menm bagay sa yo kontinye egziste. Epi tou swadizan ke ou menm ou vini, ou di m ou pran pouvwa, ou fè revolisyon, epi tou moun yo kontinye viv nan menm salte a, nan menm mizè la. Eske nou rele sa revolisyon? Ou ankò, eske si m pa gen pouvwa m ka fè revolisyon, m ka, lè m fè revolisyon, si m pa gen pouvwa, eske m ka pale de revolisyon? Kounye a, si m te kont yon mòd de vi, yon bagay ke mwen goumen pou li, mwen goumen pou rejim sa a ki la a, k ap aji mal la, mwen kapote rejim sa a, kounye a mwen menm fò m an mezi kounye a pou ke mwen vini avèk de prensip, de lwa, e m tyen aske non sèlman m vini avèk yo, mwen etabli de dekrè, de prensip, de nòm pou ke nou viv byen. Si m te jije le nesesè ke jan nou t ap viv lan, nou pa t nou pa t nou pa t ka viv konsa, nou pa dwe viv konsa, kounye a, fò m enpoze m kounye a. M pral enpoze m, enpoze lwa m yo. E non sèlman m ap vini ak de lwa, de prensip, m ap enpoze yo, m tyen aske yo respekte. M tyen aske yo respekte. Si w ap pran de peyi kòm Kiba, e m ta pran Afrik, eskize m wi, mwen bliye lòt non peyi m t ap di an. Kidonk, peyi sa yo, w ap wè, se son de lidè ki te fè revolisyon, yo fè revolisyon an, yo tyen aske yo di men kijan peyi yo dwe mache. Kidonk si yo di moun ou pa ka gen tan kantite kòb pou lòt pa ka viv, ou pa ka gen tout kay sa pou lòt ap dòmi nan lari, ebyen yo tyen aske tout moun nou kapab viv, chak moun kapab gon 3, 2 pyès kay, ebyen yo tyen aske tout bagay sa yo respekte. Se pa sèlman pale nan bouch, se pa sèlman vini a wè l, di l, deklare l. Se pa sèlman sa a. Men fò yo respekte. Pou yo respekte kounye a, pou sa ou bezwen yo, pou prensip ou bezwen etabli yo, pou yo respekte kounye a, ou pa ka fin goumen, epi tou, ou pa gen pouvwa. Ou pa ka fin goumen, ou pa gen pouvwa. Se sa k fè, jodi an, gen anpil nèg swadizan m tande anpil moun ap pale, e m ap toujou kanpe nan pozisyon sa, mwen di, tout nèg swadizan k ap di se sovè Ayiti yo vin fè revolisyon an, Ayiti, nou pa konn de revolisyon. Nou konnen yon sèl revolisyon ki pase 1804 an Ayiti, revolisyon nasyonal, kote ke le pèp afriken ki te vini nan bato negriye, yo te dakò, yo te di yo pa ka kontinye rete dan lesklav, pou y ap, pou y ap travay jaden, pou y ap bat yo, pou y ap maltrete yo. Yo te di non, yo p ap dakò sa a. Yo te mete yon fen. Yo te pran libète, yo te goumen. Yo te fon revòlt nasyonal pou ke yo kapab lib. Yo te kapab lib. Lè sa a, nou jwenn de lidè ki te pran, non sèlman yo fin goumen, yo kenbe pouvwa a, yo tyen aske sa yo te anvi pou pèp la viv lan, ebyen se li k fèt, se li k respekte. Jounen jodi an, ou jwenn moun ap apiye de swadizan di de nèg yo di ki se revolisyonè, ki vini, ki vin fon batay, ki pa renmen fòm tèt on moun, ki vin fon batay swadizan ou kapote moun nan, kounye a, w al chita, manje, bwè, epi tou pouvwa nan lari pou se lòt moun nou pa menm konnen menm. E blan, kiyès k ap vin mete l ankò? Blan k ap vin mete l. Kote w konn wè sa? Nan konbyen peyi afriken ou wè afriken yo fè revolisyon, yo kapote yon rejim, swa diktatè, osinon kèlkeswa rejim li te ye an, ou wè nèg yo, se blan k ap vin di yo, k ap vin bay moun pou yo mete, se blan k ap vin enpoze yo. Non. Jamè, sa poko fèt. E toutotan ke On nèg pa ka fè revolisyon pou kenbe pouvwa, ou pa, sa pa rele revolisyon. Sa plis sanble avèk yon dyòb, yon travay mèsenè. Sa plis sanble a sa. Jodi an, èske nou panse nou t ap nan eta sa ke nou ye an, si tout fwa ke nou di te gon revolisyon ki te fèt 2004 kont Jean Bertrand Aristide ki t ap mal dirije rejim Lavalas la, epi tou chimè ke Lavalas te genyen dèyè l, ki te gen twòp pouvwa, ki t ap imilye dè sitwayen pezib, dè komisè, tan dot pèsòn ki te gen pouvwa, ki t ap met kawotchou nan kou komisè, ki t ap fè yon bann lòt bagay ke nou menm, nou te admèt ke bagay sa yo pa bon. Men, kounye a, lè ke m pa dakò l, mwen fin fè konba sa a, mwen te di, m fè l kont gouvènman an, m fè l kont tout sistèm li te mete an plas la, chimè, bagay sa yo, m batay kont yo, kounye a kisa m fè? Mwen rete lakay mwen, osinon m al chita nan peyi m, m al manje, m al bwè. Lè m gade m wè pouvwa sa a, se blan k ap vin etabli moun li vle, epi tou dirije, fè sa yo vle. Tout la, m la, etanke revolisyonè, etanke rebèl, etanke jodi an, pou se de moun konsa, ke mwen menm pou m ta admèt ke ki t ap vin reprezante m ankò, swadizan pral libere m. Nou s on pèp, mwen menm m ap kanpe m ap di l, nou s on pèp nou toujou renmen tande bèl koze, bèl bagay, malgre nou konnen ladan l, malgre tout moun ap viv eta a, tout moun wè l, e n ap repete l, n ap pale de li tout tan. Men si yon moun vini l ap ba nou bèl pawòl, bèl diskou, nou kwè ladan l. Jodi a m pa nwi. Nou dwe, tout moun konnen l. E l nesesè pou n gen yon revolisyon ki fèt. Yon dezyèm revolisyon ki fèt. Revolisyon sa, èske kounye a, kont kiyès li pral fèt? Jan nèg yo ap di l lan. Si jiskaprezan nou poko libere, nou poko lib, èske se antre nou menm vrèman revolisyon sa a? Èske se antre frè e sè n yo sèlman li ye? Si n t ap di ak frè e sè n yo, se avèk yo nou pa lib lan, konnen nou twonpe n. Nou twonpe n wi. Jiskaprezan nou twonpe n. Jodi an, nou pa nan esklavaj fizik lan ankò, fòse a ankò, men mantalman ke nou toujou esklav. Nou toujou esklav, kote ke jodi an, ou se pa nou gon peyi swadizan ki libere, ki pral fete 220èm ane endepandans li, ebyen, jouk jounen jodi an, nou poko ka chwazi, deside on jou pou n fè eleksyon, pou n met yon moun sou pouvwa. Ou pral fè revolisyon, a kiyès ou pral fè l? Èske se sèlman gouvènman nèg mèsenè sa yo, ti visye sa yo, ke yo mete k ap fè djòb yo? Èske se kont nèg sa yo pral fè revolisyon an sèlman? Èske se nèg sa yo, hein? Ok, jodi an w ap di m nou pral fè, n ap fè revolisyon, epi tou nou poko ka pran pozisyon n bò kot blan k ap met pye kou sou pye n nan? K ap mete pye sou kou n. Nou poko ka fè, nou poko ka pran pozisyon n. Nou poko ka chase. Gade sa k ap fèt nan an Afrik la. Nèg yo di y ap fè revolisyon. Se tout vye blan. E nèg sa yo k ap vin enpoze. Tout anbasadè sa yo, premye sa nèg yo fè, se chase, elimine anbasadè sa yo. Deklare yo persona non grata wi. Premye bagay ki fèt wi. Kounye a kiyès nèg ki pral fè revolisyon pandan se tan e ou pral fè revolisyon ou di ou pa renmen ameriken ou pa renmen etazini pandan se tan katriyèm pi gwo anbasad etazini la la fonksyone anba bouch ou la kounye a pandan etazini sou teren an la anbasad li ap fonksyone an la ki revolisyon ou pral fè? Ki revolisyon ou pral fè? Di m. Ann pale, ann pale. Ann pa bay tèt nou manti. Ann pale. Premye revolisyon nou dwe fè, se paske nèg sa yo ki sou, imajine w Ariel ki sou pouvwa, li pa gen lejitimite, pa gon pèp ki t al vote Ariel. N ap di n ap fè revolisyon kont Ariel, kont sesi, kont sela ba. Mwen m pa vin defann Ariel la, m vle ouvri zye nou pou n konprann mo revolisyon an. Se lòt de dekrè, de sistèm ke nou di, nou dwe di non avèk yo, nou pa dakò avèk yo ankò. Lòt chanjman nou dwe genyen, fason nou dwe viv. Ebyen, pou n genyen yo jodi an, li lè li tan pou n pa dakò pran dikte nan men Ameriken, Lafrans, Kanada, jodi an. Hein? Pèp grangou, se sa l ye zanmi m. Pandan w ap di w ap fè revolisyon an, e men n ap tann, n ap tann kòb, n ap tann kòb pou n fè, pou n fèmen yon pwomosyon nan lapolis la la, ki revolisyon w pral fè? An w pral tiye, detwi, menm jan nou te fè l deja, ti malere, lè yo pran lari a, konbyen gwo nèg politik ki mouri? Konbyen gwo nèg yo politik non yo vide atè? Konbyen nèg prezidan yo pran deja? Lòt ipokrizi ke mwen wè nan bagay sa, nan revolisyon nou di n pral fè, swa n ap mache pran, nou pral pran Ariel pou n tiye l, e sa yo te fè n kwè de Jovenel tou, nou te konn di de Jovenel, nou ta pral mache pran Jovenel pou tiye l, kon Jovenel mouri, swadizan yo di e Kolonbyen ki vin tiye l, tout moun la, yo di Jovenel pa dwe mouri konsa, bagay, o, Jovenel pa dwe mouri, blan pa dwe vin tiye l. E jodi an, nou jwenn n ap pwomne menm bagay la, se nou pral dechouke, nou pral manje entèl. Hein? Sa vle di, sa fè m konnen, santi nan ipokrizi nou yo, si se te sèlman Ayisyen ki te tiye Jovenel 2021 lakay li an, sa vle di, Jovenel t ap bèl e byen mouri. Tout nève nou nève a, tout fache nou fache an, se paske blan antre vin tiye Jovenel la, men nou te gentan gen konplo nou pou n ti, pou n mache antre lakay Jovenel, pran Jovenel, rache l. Paske pwoblèm peyi an jodi an, nou panse li rezoud, li rete nan on grenn endividi, jan m ap di l lan, kiyès ki Ariel la? Ariel t al nan eleksyon, kiyès ki ba l pouvwa a? Nou kite, nou kanpe n ap gade l, kiyès ki, enben, pou n fè revolisyon, fò n kapab fè revolisyon kont moun pa on twit ki plase Ariel jodi a mèt e senyè, ki plase Ariel jodi a kòm wa, wa Henry Ariel Henry, wa Ariel Henry. Si n bezwen fè revolisyon, premye sa pou n fè, se pran pozisyon nou, se chase anbasad Lafrans, anbasad Etazini, anbasad Kanada, paske se peyi sa yo k ap met pye sou kou nou, ki ap dirije nou. Eske n te met Ariel? Di m, wi ou non? Ann serye avè m. Eske n te met Ariel nan pouvwa? Eske Ariel te gon menm nominasyon, lèt nominasyon swadizan prezidan Jovenel te kapab ba li pou l kòm premye minis lan? Kote lèt sa te ye? Kote l jwenn li? Eske te gen bagay konsa? Ebyen jodi a nou tout dakò, nou fèmen bouch nou, n ap gade yon tweet met Ariel ap dirije, ap fè koupe rache, prezidan, premye minis, senatè, depite, majistra, se tout se Ariel. Nou kanpe n ap gade, jodi an, pwoblèm nou, li ale pi lwen ke sa. Nou pral fè revolisyon an. Non sèlman n ap mache pran moun sa yo k ap dikte nou yo. Paske lè w te fè revolisyon 2004 la, poukisa w pa t pran pouvwa? Paske ou te gen yon patwon. Ou fin fè revolisyon al chita lakay ou, epi tou, ki sa k pase kounya, yo soti a yon Gérard Latortue de nulle part, pa gen moun ki konn kote l soti, epi tou, yo ba l pouvwa, yo vin ba l pouvwa, mete l chita, fè sa l vle, yo pran yon pope twal, sa bon, sa te bon toujou, paske yo te met, yo te fè yon pouvwa bisefal, byen ke yo te pran Boniface Latortue nan lakou de kasasyon kòm yon poupe twal, yo te mete l kanpe. Kòm yon pope twal pou fè n santi te gon prezidan e poutan se menm omwen la te bon men kon fwa sa li pi rèd Ariel yon twit li pa menm gon papye nominasyon li te rive jwenn pou l nan plas sa jodi an li pa gon okenn lejitimite. Nou tout te dakò n ap fè reyinyon chita a mesye blan, mistè blan, bagay, nou bann pran avyon, vwayaje. Ni Claude Oye, ki te pitit Desalin, ki te ede Claude Joseph, tout moun sa yo, yo nan pati pran avyon al chita avèk Mon Blanc, konprann? chita, chita ak yon blan, anyen pa janm fèt. Anyen pa janm regle. Sa vle di, blan, se blan pou di w sa pou w fè, pou l bon pou ou. Se blan, eleksyon an fèt, ou gaspiye kòb, ou depanse kòb, ou fè kanpay, ale, kounye a, pèp la wè di, wè yon moun, li santi e li ka bon pou li, li pral vote l. Lè w rive, moun blan an bezwen an kounye a, se li l voye anfas moun nan, se li k pou bon. Blan chwazi pou ou. Jodi an, ki revolisyon nou dwe pale? Ki sa k revolisyon? Jan m te di l lan, ki sa k revolisyon pou nou an? Revolisyon an, se mòd de dekrè sa yo k ap dirije n, mòd de fonksyònman sa yo ke n ap viv avèk yo a, k ap rann ke nou pa janm ka grandi, nou pa janm ka fè yon pa kòm premye pèp nwa endepandans. Jodi a, ki pran endepandans li, ki endepandan, jodi an, li lè li tan pou ke se nou k pou pran desten nou an men. Li E yon bann ti tèt, eskize m ekspresyon an, ti tèt pete, ki ap di w moun pral fè revolisyon. Nou konprann nan moman sa a la a, ameriken, li konnen kiyès yon moun, kisa, ki pwoblèm yon moun ka fè l, kisa yon moun ka fè l. L ap lage aksè lib pou moun sa vini, osinon, gen de bagay. M ap di nou klè, klèman. Gen de bagay ki rive la ant Guy Philippe ke nou tout ap di mèt e senyè, sèl zèl 4 nou genyen la. Gen de bagay ki, gen de opsyon li ye. Swa ameriken voye l pou l vin fè travay li pou li, osinon ameriken voye li pou l konnen l ap vin twouble, l ap vin, estabilite politik lan, l ap vin pi rèd toujou. La, kounye a, pou yo menm, yo kapab fè entèvansyon pou yo vini, pou yo pran peyi an. Gen de bagay sa yo. De opsyon sa yo, se li k la. Pa gen okenn revolisyon pèpè k pral fèt la a, manti. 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 Si on nèg, si on nèg di l ap fè revolisyon, fò nan premye kote pou n ale nan revolisyon an, se al bloke, al rekipere espas anbasad ameriken an, mete ameriken deyò. Mete ameriken deyò nan peyi an. Lè sa m ap wè w ap fè revolisyon. Kòman w ta ka fè konprann 2 zè tan 45 minit a Miami la, nou anba bouch ameriken la, epi tou pou n sal nan eta sa, pou n nan mizè nan eta sa, pou n ap soufri nan eta sa. Epi tou n ap pale m nou pral fè revolisyon. Ki revolisyon nou pral fè? Nou pral tiye, n ap kontinye tiye menm antre nou menm manje yonn lòt. N ap mache pran anbasad yo, n ap mache pran, n ap mache pran tout ti sousou mèsenè yo paske yo kon bann nèg nan peyi a ki gen dèzane ki sou pouvwa, desann pouvwa, moute pouvwa, se pou patwon yo y ap travay. Se mèsenè yo ye, se tchoul blan yo ye. N ap mache pran nèg sa yo. Lè sa a, mwen menm m ap kwè, m ap panse, m ap akonpanye, m ap dakò ke nou prè pou n fè revolisyon. Men toutotan ke n ap pale de revolisyon pandan n ap swanye mistè blan, n ap swanye ti mistè anbasad nou, n ap swanye ti sesi sela ba nou, m p ap pran nan maskarad sa a. M p ap pran nan pawòl tafya sa yo. M p ap pran ladan l. M p ap pran ladan l timoun, m p ap pran. Ayiti konn yon sèl revolisyon, revolisyon ki di non a lesklavaj fòse, lesklavaj fizik. Pa fè swadizan di m tande nèg ap di yo fè revolisyon 2004, revolisyon, men mezanmi, ann serye, ann serye. Revolisyon 2004. Ki revolisyon? Kont kisa? Kont ki sistèm? 2004, se nouvo kontra sosyal wi, nèg yo te ofri nou wi. Nèg yo te ofri nouvo kontra sosyal, jan m te di nan, pou fè revolisyon, fò gen nouvo dekrè, de nouvo estrateji pou dirije, pou kòmande, pou nou, pou moun viv. Nèg yo te vini avèk plan sa pou nou, yo di n y ap ba nou yon nouvo kontra sosyal, yo fè 2004, yo bay Gérard Latortue, yo bay blan pou peyi an, epi tou peyi a stil kontinye nan salte a, nou stil kontinye ap soufri pa ka manje, nou stil kontinye pa gen pwodiksyon nasyonal, nou stil kontinye pa ka al lekòl, nou stil kontinye ap benyen nan labou, pa ka gen wout, pa ka gen elektrisite. Ki revolisyon nou te fè? An? Chak kapote yon gouvènman, yon rejim ou pa renmen pou met pa w, pou met pye pa w, osinon pou bay blan peyi an. Nou rele sa revolisyon. Jodi an, m bezwen revolisyon, m ap tann revolisyon nan men n. E Ayiti bezwen revolisyon an. Dezyèm revolisyon. M tande gen moun ki di 3, 4 revolisyon. Kòm nou kapab pa konn sa mo revolisyon an vle di nan diksyonè, kòm m t ap, e sa m t ap eseye fè pou nou la. Ebyen, m pa konn revolisyon sa a, mezanmi. Nou still gen chèn nan panse, nan lespri nou. Mantalman, nou still anchene, nou still an esklavaj. N ap pale m revolisyon. M avè nou. Demen maten, si Dye vle, nou pral plante pikèt nou e mete barikad nou devan anbasad ameriken an. Paske ameriken di grand pwisans, la anba bouch li yo sasinen yon prezidan nan peyi nou la. La anba bouch li n ap soufri la. La anba bouch li gang, nèg pye atè, ki pa janm fon pa, ki pa janm pran yon moto pati nan lari, y a gwo zam. Gwo zam ap sikile, ap touble, ap simen laperè nan peyi an. Ameriken la a. Epi tou kounye a yo fè w konnen, yo malgre dè misyon, dè misyon yo fè, yo envante, yo kreye nan peyi an, okipasyon yo, yo vini sou vini, anyen pa janm regle. Kounye a, yo pran pretèks, kounye a yo pral voye Kenya pou ou kòm nwa. Yo pral di, e nwa k pral manje nwa an. Mezanmi, m tande nou di je nou kale, yo pete je Jojo pou je nou kale. Je Jojo pete pou je nou kale, men m plis wè nou sanble ak je pete klere. Nou plis sanble ak je pete klere si n pa ka wè sa k ap pase la, si n pa ka konprann sa k ap fèt la. Nou dwe konprann sa k ap fèt la. Ane an, 2004 la, bon konba. M swete ke nou pase yon ane de bon konba. M antre, m vle antre nan ane de bon konba. M vle antre nan konba. Nou vle pale. Nou vle kontinye pran pozisyon nou. Pozisyon nasyonal, non fanatik, non patizan. Nou p ap defann ni Pyè ni Jak. N ap defann le bon sans. Paske n ap goumen, nou di n bezwen peyi, men nou pa konn ki peyi n bezwen, nou pa konn kijan n bezwen peyi a, e nou pa konn kiyès pou n bay pou dirije nou. Chak semèn, chak 3 mwa, chak 6 mwa, nou gon nouvo lidè, nou gon nouvo papa. N ap chèche papa. Kidonk, ann antre nan 2004 la. An konba, an bon konba. N ap batay. N ap fè bon konba. Ann bat pou zye nou ouvri, zye nou kale tout bon, men pou se pa yon zye pete klere ki la. M swete nou konprann sa m ap di nou an. Revolisyon, premyèman pou l fèt jodi an, fò yo flanke tout, fò yo flanke tout anbasadè, paske se anbasadè sa yo ki ba nou tout tip de moun sa yo, ki ba nou Ariel, ki ba nou tout gang nou gen la yo jodi an, paske se yo menm ki te kanpe, ki te legalize Jenèf an fanmi, alye an fanmi. Yo te di yo fè asosyasyon. E pou Jovenel pat ka di anyen tou. E lè w te tande Jovenel te dakò la, men se lòd. Se lòd yo ki fè jodi an nou pa ka viv nan peyi nou. Nou pa ka al lekòl, nou pa ka al nan inivèsite, nou pa ka fè biznis. Nou pa ka travay nan peyi nou. Ak gang sa yo k ap simen latwoublay. E jodi an ankò, ou jwenn de nèg ki di yo se sovè nou, liberatè nou. Kounye a, 2004, swadizan di, ki te goumen kont chimè Jean Bertrand rejim, rejim sanginè Jean Bertrand Aristide la, te mete nan lari ap derespekte moun, ap lave men nan figi moun nan, ebyen, ou jwenn, ou jwenn moun sa yo, jodi an, nèg sa yo ke ap fè travay blan, k ap fè travay, bagay la, kounye a, y ap di nou konsa ke nou, y ap rele de nèg sa yo kòmandan, nèg sa yo gen pitye pou yo, swadizan di yo pral gen pitye pou yo. Ta, ala brigadye alaso, alaso li dwe ye. Tout nèg ki viktim, ki konplote, tout nèg k ap peze pèp sa, k ap met pye sou kou pèp sa, tout dwe rann kont. Nou dwe antre nan yon revolisyon, nan yon konba, nan yon batay, nan bon konba. Bòn ane, bòn ane, li fè minwi, bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane a tout moun. Mèsi, mèsi. Mwen renmen nou, m swete nou konprann sa, m swete nou konprann konba sa. Ebyen, nou prale, nou prale pase yon ti mizik bòn ane pou nou menm. Paske m gen moun, gen moun Ayiti k poko e. E. Gen moun Ayiti ki poko antre nan bòn ane an, men m swete a tout zanmi m Chili, kèlkeswa kote w ye, ebyen, e m swete nou bòn ane, bòn ane, bòn ane, bòn ane, ann lite, ann frape, mwen renmen nou, se zanmi pa w, Roosevelt André, e n ap antre nan 2024 la an granmoun, an gran jan. Nou salye tout moun. Mèsi. Babay. A la pwochèn. Babay, babay, babay. Mèsi, babay. Mwen renmen nou. Bizou, bizou. Pa bliye, revolisyon an, se ann bloke enperyalis yo k ap fè n santi nou bon, nou ka viv konsa, nou dwe viv konsa. Apre sa, nou pran nèg politisyen mèsenè yo, nou pran nèg a sapat yo k ap fè tout djòb sa yo, epi tou alaso li ye, alaso, alaso. Babay, babay.